70 enpòtan syantifik nan peyi Lèzetazini, nan yon lèt ouvè ke yo te adrese ak prezidan Etazini an, Donald Trump, yo sipliye l, yo mande li an gras, silvouplè mesye le prezidan, pa rekòmanse ak esè nikleyè yo, akoz konsekans yo toujou genyen. Chak fwa yon peyi gon zam nikleyè li eseye l, toujou gen gwo konsekans. Ebyen jodi a nou pral di w ki konsekans sa kapab genyen si Donald Trump li ta rantre nan kesyon rekòmanse eseye zam nikleyè. Lòt nouvèl, plizyè selebrite, pami yo Joe Biden, Bill Gates, 2 pirat rive pirate kont Twitter moun sa yo ki gentan gen gwo konsekans. Nan wap pale a la gen plis pase yon milyon dola kòm rekonpans pou kèlkeswa moun ki ta ede retrase e tradui lajistis akè sa yo oubyen pirat sa yo. Jan m toujou mande w sa, m tèlman gen bagay enpòtan pou m di w jodi a, ret gad videyo, ret gad videyo a jiska lafen. Si w prese, pito w poze paske m pral di w anpil bagay jodi a. Gwo bonjou, gwo bonswa tout moun, Safe News kontan rantre lakay ou. Peyi Lèzetazini pandan gè fwad la se peyi ki te fè plis esè nikleyè plis pase tout lòt pwisans nikleyè yo reyini. Anviwon 1030 esè nikleyè ke Lèzetazini te fè pandan gè fwad la. Tèlman gen gwo konsekans chak fwa yon peyi itilize yon zam nikleyè ebyen gen sa yo rele yon trete ki se TICE ke anpil peyi, anpil eta te rive siyen. Trete sa a li anpeche kèlkeswa peyi a ou gen yon zam nikleyè pou pa eseye l akoz konsekans sa li genyen sou lanati. Kisa TICE a ye? Toudabò, TICE a vle di Traité d'interdiction complète des essais nucléaires. Li te siyen nan Asanble Jeneral de l'ONU 24 septanm 1996. Genyen 3 eta ki ki alò ki figire nan anèks la ki pa chwazi siyen TICE a. Eta sa yo se Kore di Nò, End, Pakistan. Donk, on ti parantèz, nou sonje ke youn nan bagay ke yo toujou repwoche lidè nò koreyen an, se amou li genyen, toujou ap kòmsi se pou jwèt, se jwèt pou li, chak fwa l gon zam nikleyè pou li eseye l. Donk, se youn nan rezon ki ta eksplike ki fè ke si se vre li anekse, men peyi sa yo pako siyen trete sa. Genyen 5 lòt ki siyen l men k pa ratifye l, Lachin, Lèzetazini, Izrayèl, Iran e Lejip. Youn nan rezon k ta eksplike sa selon anpil ekspè, pa bliye anpil moun toujou ap pale don posib twazyèm gè mondyal ki kapab genyen a nenpòt kèl moman ant peyi sa yo ke yo konsidere kòm etan de pwisans o nivo nikleyè. Donk, si w fè yon zam, ou gon materyèl ou pa janm eseye l, siman ou pa konn ki rezilta l kapab bay. Ebyen, peyi Lèzetazini li menm, si se vre se youn nan pwisans, pi gwo pwisans nikleyè, lefè ke yo gen zam nikleyè e yo toujou ap kouri dèyè yon ekip peyi, malgre trete a poko rantre an vigè non, kesyon pou anpeche peyi sa yo itilize zam nikleyè ke yo genyen. Lefè ke yo poko kapab eseye zam ke yo genyen, pa bliye, si Etazini la kounya la, Lachin ta deklare l lagè, si se vre ou gen zam, ou poko konn ki rezilta zam sa l kapab bay. Donk se youn nan rezon k fè ke yo poko ratifye, ye vre yo siyen l, men yo poko ratifye trete sa. Menm koze a tou pou Lachin, pou Iran, nou sonje, ki gen anpil zam nikleyè e k toujou ap menase peyi Lèzetazini, ki toujou ap mande yo pou yo pa eseye kesyon zam nikleyè. Donk, TICE a, si se vre li anpeche lè w gen zam nikleyè ou ka pwodui zam nikleyè, men pa eseye yo, ebyen peyi sa yo ki, sa k pa siyen l yo, dimwen sa k siyen l ki pa ratifye l, se ta akoz gon gè denfliyans e yon posib twazyèm gè mondyal ki sispandi la sou tèt mond lan, se youn nan rezon. Ebyen, lefè ke Etazini li pa chwazi ratifye l, ebyen Donald Trump li pa konn a nenpòt kèl moman, lefè ke tout jounen l ap menase lòt peyi, e de lòt peyi ki se de pwisans nikleyè tou, li ta, daprè aprè reyinyon ke yo ki te gen nan Mezon Blanch e anpil enfòmasyon ta fuite. Washington Post te gentan pale de sa fen me pase a, te gen yon diskisyon ki te genyen nan Mezon Blanch e Washington Post te revele ke Donald Trump ta temwanye enterè l pou ta rekòmanse de 1992, pa t janm gen sa ki fèt ebyen rekòmanse ak kesyon esè nikleyè. Ebyen se rezon sa ki fè ke anviwon 70 syantifik sa yo, pale de syantifik enpòtan, se de moun ki gen dè eksplètiz nan kesyon zam nikleyè, yo konnen ki konsekans sa kapab gen chak fwa ou itilize yon zam nikleyè, ebyen se moun sa yo, anpil ladan yo se dè pri Nobèl ke yo ye. Donk, yo ta mande Donald Trump, silvouplè, pa rekòmanse ak esè nikleyè yo. Kounye a la, ki konsekans si Donald Trump ta rekòmanse, pandan ke Etazini tou ap kouri dèyè Iran, kouri dèyè Kore di Nò pou pa eseye zam nikleyè, ki konsekans sa li kapab genyen si Donald Trump li ta rekòmanse ak kesyon sa? Tou dabò, se pral gen yon akselerasyon, pral gon kous pou peyi yo bay tèt yo bokou plis de zam nikleyè. Se premyè konsekans ke syantifik sa yo, yo relate anndan lèt sa ke yo ekri ak Donald Trump. Donk, si Donald Trump rekòmanse ap eseye zam nikleyè, lòt peyi sa yo ke m sot site a la, End, Pakistan, Kore di Nò pral rekòmanse. Non sèlman sa yo gen, m pap bliye Larisi, pral rekòmanse tou, non sèlman nan fè pi gwo zam, men tou kòmanse nan eseye a. Premyè konsekans. Lòt konsekans, chak fwa ou itilize yon zam nikleyè, li gen gwo konsekans sou anviwònman an e menm resous dlo yo. Èske w sonje, antre parantèz, Hiroshima e Nagasaki? Ou sonje ki dega bonm sa yo te fè? Si se vre se pa nan yon peyi ke yo pral lage l, pou pèmèt ke jiska prezan m ap pale a, depi yon timoun ou fèt nan zòn sa, ou gon domaj kèlkonk. Ebyen, lè w eseye l, kit se anba tè ou eseye l, l ap gen konsekans sou dlo. E, anpil ekspè pale de solèy la k ap vin pi cho de jou an jou, se tout esè sa yo, kouch dozonn nan, ki sipoze pwoteje nou kont sa, li sibi twòp. E sa fè w wè solèy la, yo estime ke li vini pi cho bokou plis chak jou. Sa vle di, pandan w ap eseye zam nikleyè, genyen sa yo rele yon seri de materyo radyoaktif k ap repandi, k ap gaye dan lanati, ki pral genyen gwo konsekans sou anviwònman. Donk, se de gwo konsekans sa yo fè. Se syantifik sa yo ki metrize kesyon sa a, ki fè ke yo mande Donald Trump, silvouplè, pa retounen ak kesyon zam nikleyè sa. Antouka, Donald Trump, nou konnen l, yo rele l yon grande gueule, s on moun li pa janm met dlo nan bouch li lè pou l fè yon deklarasyon oubyen lè pou l pran yon desizyon. Li pa ekspè nan koze sa. Ebyen, moun sa yo, èske Donald Trump pral aksepte avèk yo aprè ke enfòmasyon sa yo fin fuite? Èske lòt peyi ke Donald Trump toujou ap kouri dèyè yo pou ba yo menm gwo sanksyon, èske yo pral rekòmanse tou nan fè bokou plis dam nikleyè ou dimwens rekòmanse nan teste yo tou? Antouka, nou pa konnen èske sa kapab debouche sou yon gè, nou pa konnen. Men Safe News jan m toujou di w, nou toujou pran san nou, pran tan nou, chèche enfòmasyon e trete yo pote pou ou. Lòt nouvèl, anpil selebrite, pami yo, Elon Musk, Joe Biden, Bill Gates, Barack Obama, ebyen anpil nan moun sa yo, gwo selebrite sa yo, plizyè pirat pirate kont yo. E kisa pirat sa yo te mande? Silvouplè, se mete 1000 dola an bitcoin. Kesyon kripto monè, yon lòt videyo n a gentan dekri kisa sa ye pou ou. Lè w mete 1000 dola, y ap ba ou doub la. Donk, lè w gade sou kont Twitter Bill Gates, Elon Musk, Barack Obama, Joe Biden, yo di w mete 1000 dola, y ap double l pou ou. M garanti w, moun pral vide kòb. Ebyen, mesaj sa yo te gentan fè 30 minit. E moun te gentan li yo, moun te gentan kòmanse envesti. Jack Dorsey ki se patwon Twitter li ekskize entènot yo pou sa k pase a, ki s on mank de respè, daprè li menm. Se sa k fè yo mete anviwon 1 milyon dola, kèlkeswa moun ki ta ede retrase pirat sa yo, men tou tradui yo lajistis. Anpil kòb gentan envesti. Se anviwon 116 mil dola ke moun gentan envesti nan lide jan pirat yo di l la pou kapab double l pou yo. Erezman, teknisyen nan Twitter te gentan remedye a sitiyasyon an, efase mesaj e mete ke kont moun sa yo se pirate ke yo pirate nan kesyon kripto monè. Erezman, sa pa t dire anpil, men nan moman m ap pale avèk ou a la, gen anpil rechèch k ap fèt. Nou konnen l difisil anpil e pou ta retrase pirat sa yo ki se de moun ki gen de konesans ase elve nan kesyon enfòmatik. Men, anpil kòb gentan mete sou tab la pou pèmèt kèlkeswa moun ki ta ede retrase akè sa yo, sa yo rele pirat la. Donk, kesyon sibèkriminalite refè sifas ankò. Nou sonje anpil lit ki te genyen, kesyon gen aksè al pirate kont moun pou sa fini nan mond lan, ebyen sa l refè sifas. Donk, moun ki gen kont Facebook, kont Twitter, fè anpil prekosyon, se pa nenpòt enfòmasyon pou ap divilge sou, paske moun sa yo se de moun ki vrèman fò nan kesyon enfòmatik. Èske y ap rive kenbe yo? Èske yo pa jwenn yon lwa definitivman pou kesyon sibèkriminalite?